E frè m, te m di w, ou pa wè jan w alèz? Wi ou alèz, paske ou fè sa w vle, ou pale jan w vle ak moun ou vle. Ansyen pa t konn jwi tout privilèj sa ke yo jwi a. Tout wilib sa ke Bondye ba ou jounen jodi a, ansyen yo pa t konn jwenn tout wilib sa yo. Pou ki rezon? Nenpòt sa yo fè ki mal, ki pa dwat devan Bondye, Bondye touye yo. Men nou menm jounen jodi a, nenpòt sa nou fè, Bondye pa di nou anyen. Bondye ba nou twòp wilib. Wi, Bondye ba w twòp wilib. Èske w pa janm fè yon ti tan pou w reflechi pou w wè Bondye ba w twòp wilib? Jeyasi ki se yon sèvitè ki t ap travay pa bò kote Elize. Tout mirak Bondye fè nan lavi Elize, Jeyasi wè yo. E pa wè l pa wè yo. Li wè yo, men l ap panse avèk manje, l ap panse avèk richès, l ap panse avèk byen materyèl. Sa lakòz yon maladi tonbe sou li e sou tout desandan l nèt an jeneral. Ou pè Bondye ba w twòp wilib. Ou pa janm pran ti tan pou reflechi sa. E nan tout sa yo, ou s on moun ki byen, ou s on moun ki alèz. Pou ki rezon? Si w pa t alèz, ou pa t ap kontinye fè de jan de vi sa yo, ou t ap chanje. E sa, ou konn sa k fè w pa janm chanje? E paske Bondye bay twòp wilib. Men si Bondye te make yon diferans, chak lè yon moun fè yon bagay ki mal, ki derespekte sentete Bondye, Bondye te tou elimine l, ou pa t ap kontinye. Moun bò kote w la pa t ap kontinye. Li t ap konnen Bondye te ka touye l. Men atansyon, tande byen. Bondye bay wilib se vre, men gon tan k fikse. Tan sa a, lè l rive, okenn moun p ap kapab epanye w. Okenn eskiz p ap kapab epanye w nan jou sa. Sa vle di, repanti kounya!